Pratikman, m ap salye tout gwo melomàn ki anba ti live sa. Nou pratikman samdi 4 jiyè. S on plezi, nou kontan retwouve w anba live sa, kote ke menm si nou pa lakay nou, pèmèt nou di l konsa. Men, nou t ap twouve ke nou manke on sans pou ke Zafèm ta fè grand premyè l e nou menm kòm aktè kiltirèl, kòm moun ki renmen kilti ayisyèn nan e pou nou pa ta pratikman monte pou ke nou bay kòmantè nou sou sa k pase yè swa a. Pou mwen menm ki s on masak. E kòmanse pataje live la. Pa pataje l pou views. Men pataje l pou sa m pral di an, pou l ka rive nan zòrèy 1, otorite, byen Leta an Ayiti, e de 2, pli presizeman, ministè de la kilti. E de 2, pou mesaj sa a rive jwenn tout animatè, tout operatè kiltirèl ki nan sektè a, pou ke yo konnen ke Zafèm nan jenerasyon sa a, li s on patrimwàn a sovgade. S on patrimwàn pou ministè de la kilti sovgade, paske mwen estime ke sa k fèt yè swa lan, pa gen anpil djaz nan jenerasyon sa a k ap jwe mizik, k ap fè mizik, ki prè pou fè yon bagay konsa. Paske nou ka di tèt nou, genyen, si w vle, yon pakèt djaz ki o tòp, ki o somè de la mizik ayisyèn. Sa k fèt la, s on remonte de pase konpa dirèk la, e nou anvi retounen al resose nou nan sous la, ki se la génération d'or du konpa dirèk. M ap pale de 70 rive jiska 90. Lè w te genyen Skacha, Les Chle Chle, Tabou Combo, Magnum Band, yon ansanm djaz konsa. Donk ki te prè pou reprezante konpa a nan nenpòt gwo salon kiltirèl. Apa de Magnum Band ki pratikman reprezante Ayiti nan Jeux Olympiques, nan fen, m ta kapab di ventyèm syèk, m kwè, ya, ventyèm syèk. Donk, li parèt yon kochma pou ke n te jwenn yon djaz. Mwen, m p ap di Zafèm s on djaz. Entwodiksyon m nan ka yon ti kras long. M p ap di Zafèm s on djaz. Men m ap di de preferans, Zafèm s on patrimwàn, se on òkès an jestasyon. E anpil moun ap poze anpil kesyon sou Zafèm, èske nèg yo ap rete, tenan kont de twa sipèsta, si w vle l, ki nan djaz la, 1, Makarios César, 2, Reginald Cangé, 3, Dener Ceide. Donk, m panse ke pil kesyon sa yo sisite ke nou gen dout. Wè, nou gen dout pou nou di tèt nou, èske Zafèm ka ba nou yon garanti 20, 30 an? Men, m di nou gen anpil pwen ke m pral manyen la. Se de bagay nou p ap tande sou lòt kote paske lòt animatè yo pral dèyè kraze Zafèm. Poukisa? Paske Zafèm nan fèt tou bon. Se pa avèk emosyon m ap pale, men m se yon moun ki, m ta kapab di, e menm jan nan spò a, yon nèg tankou Pepe se yon kwonikè. Non plis li se yon jounalis spòtif, men li patisipe nan jwèt la nan wo nivo a, nan nivo pwofesyonèl la deja, li gen yon karyè nan foutbòl la. Donk, se yon kwonikè ki diferan de yon jounalis spòtif. Jounalis spòtif la, se skò, istwa ki enterese l. Men Pepe li menm, l ap gade taktik jwèt la, l ap gade fòmasyon ekip yo, konprann, chak stil de jeu yon jwè ka genyen, se de bagay diferan. Bon, nou pa pale foutbòl, ann tounen nan mizik. M gen yon konesans nan mizik e m gon konesans nan antwopoloji, donk mwen pran yon pakèt fòmasyon tou nan domèn, nan lòt disiplin atistik yo, tankou teyat, mizik nan wo nivo, gwo sant, m pa pral fè piblisite pou yo, ki nan kapital la. Donk, m panse ke m gen abilite jodi a, tankou sa te ye depi lontan, pou ke m pale de grand premyè Zafèm. E, premye bagay n ap kòmanse avè l, n ap kòmanse avèk animatè yo. Premye bagay m ap di nou animatè yo, se pa tout lè pou nou bezwen fè lajan non. Se pa tout lè pou nou bezwen fè lajan. Paske yè m ap gade yon animatè koupyon ki di ke l ap fè yon cho e kisa l al dèyè fè, l al dèyè kraze Zafèm. Li envite Toto kote l ap mande Toto èske Reginald bay respè. Non! Toto se yon patrimwàn vivan ki gen yon ansanm pase, ki gen yon ansanm èvre d'art ki pase, ki rete. Donk, nenpòt lòt atis, jèn atis, nenpòt lòt nasyon ki vle, yo ka fè yon reyadaptasyon de yon èv, yon atis ki te anndan yon sosyete. Se tankou yon sigarèt nan tou de pwent. Jodi a ou fin fè yon èvre d'art, ou ka wè ke li ekspoze nan yon salon ann Ayiti. Men gen dwa gen yon operatè ki vini, yon moun ki enterese avèk art ki vini, li achte l, l al ekspoze l ann Almay. E ou wè èvre d'art la k ap ekspoze nan de seri de gwo salon, tankou de seri de tablo, m ta kapab di, Picasso, konprann, de seri de gwo atis pent te fè. Jounen jodi a, tablo sa yo ap fè le tour du monde nan de seri de gwo ekspozisyon. Enben, il en est de même pour la musique, pour la culture haïtienne. M swete ke mesye animatè ki gen milyon views yo, yo pran sa kòm nòt. Entèprete yon mizik, li ka toujou bay otè mizik la, oubyen moun ki reyalize, oubyen moun ki gen dwa sou mizik la, posiblite pou li komèsyalize mizik la. Men lè w reyadapte yon èv, sa pa vle di ke, sa pa vle di ke nenpòt lòt moun pa ka entèprete l, oubyen nenpòt lòt moun pa ka reyadapte yon èv. Pa egzanp, gen de seri de tèks de gran hommes de lettres ekri. M ka pran yon tèks, pa egzanp, ban m pran yon ekriven ayisyen, pa egzanp, ki vivan, Lyonel Trouillot. M pran yon tèks Lyonel Trouillot, m mete l sou fòm teyat, m mete l sou fòm slam, sa ka rive ke m ap rekonèt ke tèks sa a, li se yon tèks de Lyonel Trouillot, men, se yon tèks ke m reyadapte nan yon sitiyasyon, nan yon kontèks, oubyen m fè yon mizansèn. Bon, brèf, pason. Ou konnen fò n toujou fè ti lekòl pou ti animatè yo, nèg k ap fè cho, nèg ki bezwen kòb, bezwen animatè ba yo de seri de opòtinite. Bon, mwen m pa bezwen sa. M se yon fanatik de la culture haïtienne. Lè bagay la bon, ou oblije di l bon. Rapid vit, ann rantre nan Zafèm. Bon, entwodiksyon m ka yon ti kras long, nou fini. Kounye a, ann rantre nan Zafèm. Jis avan ke n rantre nan Zafèm, si w ta renmen genyen de meyè refleksyon sou la culture haïtienne, sou la musique en général, pa ezite ban m love la, moute anlè a, link ou wè a, klike sou li, abòne ak paj la, avèk chèn YouTube nou. Donk sa ap pèmèt ke nou gen plis opòtinite pou ke nou pwodui de refleksyon sou la mizik ayisyèn, la kilti ayisyèn, paske nou menm nou estime ke nan Karayib la, nou rete peyi, nou rete repiblik ki gen meyè kilti a. Il y a pas que le konpa ki son on rit ki ka vann, men n gen lòt rit tou ki ka vann, tankou rasin, wè, se de rit ki ka vann. Zafèm, bon, anvan ke mwen rantre nan analiz mwen sou Zafèm, m ap salye de moun ki pratikman anba live la, e ki monte an premye, men gen lòt moun ki pral gade l e aprè, sou chèn YouTube la, ou di mwen sou paj nou la. Se Yvenka Zéphirin, m salye w, Ronel Faustin, se yon gran wi nan domèn nan. M salye w, m salye mètrès Jamè Bouke, m salye Jean Fenel Belizaire, m salye Morelus, m te konnen Judney, m salye w, m salye Obed Lamy, se yon gran nan kesyon laprès, epi m salye agwonòm Bonhomme Janel, mon cousin, m salye w. Zafèm pa yon djaz pou n ta lage, si w ta pèmèt mwen di l konsa, sou kont pwomotè k ap vin fè bal 5, 6, 7 mil dola. Kote mizisyen pral touche 300, 400 dola. Si nou gen yon Leta ki serye, yon Leta ki konnen ke la kilti se yon pwodui ke w ka komèsyalize, Ministè de la kilti ta dwe di bon, ann gade konbyen mizisyen Zafèm genyen, ann bay chak yon chèk rezonab le mwa kòm anplwaye, kòm anbasadè k ap vann la kilti ayisyèn dan la dyaspora, e sa pral pèmèt ke yon nèg tankou Makarios, Makarios p ap ka rete nan Zafèm pou al pede fè toune, paske ti kòb yo pral ba l la p ap ka reponn a bezwen l. E djaz, gwoup konpa, aprè kowonaviris la, yo pa pral toujou afiche. Yo pa pral toujou afiche. Kont teni de peryòd ete a nou deja pèdi, donk se ta desanm, bon desanm, Zafèm pa yon djaz tou ki dwe rantre nan lojik kanaval, paske kalite de filozofi Zafèm ap jwe la, li pa yon djaz kòmsi nou ta kapab di w ki ka rete nan kesyon jwe bal. Zafèm ta dwe yon djaz ki fè yon 4, 5 gran konsè pa ane, e konsè sa yo, yo rantab. Se de konsè kote ke ka gen milyon, ka gen 500 mil ki rantre. Bon, n ap pale de mete konpa a nan yon nivo, nan yon nivo, wo nivo. N ap tounen, n ap tounen pou n di ke m ap salye, m ap salye yon kanmarad Etnoloji ki anba live la. M wè tèt Walter parèt tou, m ap salye Walter Dorvil, m konnen se yon fanatik mòdi de 5 minit. Se pa 5 minit non, sa se nou la. Bon brèf, n ap tounen pou n di ke ministè de la kilti gen wòl pa l li ta dwe jwe nan kesyon Zafèm nan, paske kont teni de reprezantasyon trè kiltirèl mesye yo fè, e Steven Georges Manoli, m salye w. Kont teni de reprezantasyon mesye yo fè la, se yon djaz ke ministè de la kilti pou mwen ta dwe pran. E se yon djaz, Bertrand Germain, m salye w, se yon djaz ke ministè de la kilti ta dwe pran an men e pèmèt aske Nèg yo la pou pwodui, reyadapte, mete kilti ayisyèn nan sou sèn entènasyonal la. M pral di nou premye bagay ki entrige m yè swa. Ofèt, o debi, tout moun ap tann ke Zafèm, li se on djaz, bon, ban m di gwoup de preferans, paske m pa ka pale tankou lòt animatè yo. Tout moun ap tann ke Zafèm, li se on gwoup ki pral parèt fè 1, 2, 3, 4, biw! Konpa dirèk la tonbe. Li pran nou nan labirent. Premyè pati show a kòmanse avèk de reyadaptasyon de seri de mizik tradisyonèl. E se la a, mèsi mon frè Bellamy Frantz, Bam, di Bam, kilè Bam ap sponsorize show a? N ap salye sponsò ofisyèl mwen, DNM Consulting Agency, ki se yon ajans de konsiltasyon an matyè dimigrasyon nan Tòksenn Kepas. E tout moun ap tann ke Zafèm vin fè 1, 2, 3, 4, e biw! Konpa tonbe. Zafèm parèt, li kòmanse, li fon entwodiksyon, li fon entwodiksyon avèk on seri de chan tradisyonèl nan kilti ayisyèn nan e li reyadapte yo an djaz. Ou pa ap jwenn analiz sa yo nan men lòt animatè non. Y ap di w bèl spektak, bèl bagay. Men sa m ap di la, se de tèm teknik ke n dwe pran. Zafèm parèt, li reyadapte on ansanm de mizik tradisyonèl an djaz. E m ap gade kòmantè yo. M ap gade kòmantè yo anba live. Paske yè swa m fè yon travay. Ki travay ke m fè? Mwen pran, mwen pran, mwen pran tout paj mwen konnen ki gen gwo animatè, ki gen milyon views yo. Mwen pran tout, mwen ap gade yo youn apre lòt e m ap fikse m sou yon gran ekran, alò iPad mwen, m ap fikse m, m met live la, m met live la sou iPad mwen, m met live la sou iPad mwen, ok, epi mwen pran telefòn mwen, m ap vizite lòt gwo animatè, m ap gade kòmantè piblik la anba. Se yon bagay terib. Nan premye pati a, anpil moun pa t konprann sa Zafèm ap fè a. E se nan dezyèm pati a, paske nan premye pati a menm mwen m te gen enkyetid. M ap di, èske jan m wè mesye sa yo ap dyaze, ap jwe la, èske y ap ka rive jwe konpa? Paske atant piblik la avèk yon ansanm de animatè, se blodoblo, blodoblo, kisa y ap tann de Zafèm, se konpa. E sensèman, je vous le dis que si Zafèm pa t rive delivre kèk bon bout konpa yè swa, e ce que mesye yo fè, yo fè de chwa ki difisil. Mesye yo fè de chwa ki difisil. Mesye yo fè de chwa ki, de chwa de mizik ki difisil. Pa egzanp, lè w pran Skacha. Jodi a, pa prèske gen djaz nan jenerasyon sa a k ap ka entèprete Skacha, k ap ka entèprete Skacha jan m wè mesye yo t ap entèprete l la. M ap salye Mackenson Compère ki fè yon kòmantè ke m ap gade maten an. Misye di l ap tande rezilta de Zenglen ke Zafèm ap entèprete. Se kòmsi w ta di se CD a k ap jwe. Men, se konsa Tropicana ye. Tout mizisyen ki konn jwe konnen ke lè w ap entèprete yon mizik, ou dwe entèprete l jan mizik la jwe nan estidyo a, sinon ke ou ka ajoute kèk bagay nan fen an, jis pou moun danse, pou lagalri, pou piblik la. Pa ti bagay non k ap di la. Se, m tèlman fokis sou refleksyon sa paske fò m te fè l. Nou pa ka kite konpa an zen. Kòmsi chak jou leve animatè sa di sa pa t met konn met djin, se pandan l animatè l vin met djin. Non, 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 non. Si se sa k enterese w, m ap tou di w ke pwochen live ke m ap fè ou pa menm bezwen gade l. Paske m pa pral fè kesyon ke sa konn met djin, se pandan l ap, sa konn moute do kamyon, non. Fòk gen moun anndan sektè a ki konnen e ki prè pou pwodui de bòn refleksyon, de seri de bòn analiz sou konpa dirèk la ki, pa egzanp, pèmèt mwen di l sa, an vwa de disparisyon. Jodi a, lè w pran pa egzanp, on nèg tankou Richie ki kanpe nan tèt Klass, lè w pran on nèg tankou Roberto, lè w pran on nèg tankou Djakout, e se sa k ap rive Djakout la la, Djakout ap disparèt. Paske nou pa janm panse on jou nou gen pou n ale, e pandan n prale a, fòk nou kite on espas, fòk nou kòmanse prepare de nèg pou k ap vini. E m ap redi l an un mot, oubyen an une phrase, Zafèm dwe rete nan sosyete a kòm on patrimwàn. E pou l rete, sèl ministè de la kilti ki dwe jwe wòl li, ki dwe di bon, m ap asiste a on disparisyon de la kilti ayisyèn e de konpa dirèk la, sèl fason pou konpa a rete vivan, fòk, fòk, m byen di wi, fòk, fòk, peze sou mo a, fòk ministè de la kilti di, padon, m ap bay chak mizisyen Zafèm on chèk le mwa, paske, ann serye mesye, ann serye. Ministè de la kilti p ap regle anyen anba. Ministè de la kilti pa prèske ap regle anyen. M gon animatè serye, yon animatè serye. Resamman ki fon analiz, l ap konpare Tabou Combo avèk Kassav. Li di Kassav fè tout siksè ou wè l fè la, se paske Kassav te genyen on chèk nan ministè de la kilti an Frans. Gen prèv sa? Si m manti, m manti aprè animatè a. Kassav rive fè tout siksè sa, se paske mesye yo te gen on chèk de ministè de la kilti an Frans. Donk, sa vle di kisa? Sa vle di ke Zafèm san emosyon son patrimwàn. Son patrimwàn ke n dwe sovgade. Se pa yon djaz ki pou al mache jwe pou Kachap, Kachap, Kachap Zèl, ki pou al jwe pou Moncash, men son djaz, lè l ap emèt yon konsè, djaz sa a dwe gen sipò ministè de la kilti pou ke l pa mache mande tout mizisyen yo ka viv ak tout diyite yo kòm moun, epi pou djaz la avanse. Mwen salye baz ti mesye, baz ti mesye radyo tele sou lik yo, RTS. M ap di ke Zafèm son patrimwàn, wè m peze sou mo a, nou chak ki la nou dwe sovgade. Bon, kounye a, ann rantre de manyè teknik nan e nan sa n ta kapab rele, m ap salye Wanick Lima, animatè pa m, bon bagay. M ap salye Charles Laurent, bon bagay. Ann rantre kounye a nan sa n ta rele konpozisyon teknik de Zafèm. M p ap, fò m ta fè tout jounen an pou m ap analize fòmasyon mizikal sa a, mwen m di se yon òkès ki se Zafèm. Premyeman, an tèm darmonizasyon, gon relasyon dirèk, gon relasyon dirèk, gon relasyon dirèk ant Makarios avèk Dener. Gen anpil, anpil, anpil mizik nèg yo jwe, yo solo ansanm. E sa yo animatè yo dwe fè nou wè jodi a. Gen anpil mizik nèg yo jwe, yo solo ansanm. Nan mizik, yon bagay yo rele kesyon repons, lè 2 gitaris ap fon solo, m fon fraz, ou fon fraz, m fon fraz, ou fon fraz. Nèg yo bouke fè sa. Men ki animatè ki pral, animatè yo pral di w Zafèm. Bon, gon animatè, yon gwo animatè. Maten an misye leve l pa jwenn anyen pou l di. Li di Zafèm nan bon vre wi. Men l manke on ti Steeve Khé. Mezanmi, ann serye, hein? Ann serye. Steeve Khé gon djaz ki gen Shabba dèyè l, li kanpe devan djaz li. E pou yon nèg kanpe pou, se kòmsi nèg la pa jwenn anyen pou l di. Li di w Zafèm nan bon vre wi, men l manke on ti Steeve Khé. Bon, lè w pran Reginald Cangé, kòm on chantè ekstraòdinè nan jenerasyon l lan, lè w pran Dener, ki se yon gitaris, aranjè, konpozitè eksepsyonèl nan jenerasyon l lan, ki bò ou ta pral mete Steve Khé? Sa vle di, gen de nèg k ap pare la pou al kraze Zafèm paske jan djaz la pa la la, si yo pa dèyè djaz la, paske djaz la ap mennen pou yo fè kòb, y ap kraze l. Non, fò n pa kite sa pase. Ya, m t ap di ke gen yon maryaj gita ki fèt ant Steve Khé, ah, pa Steve Khé, ant Makarios avèk Dener, se yon bagay tèt chaje. M ap raple nou de maryaj gita ki te fèt nan jenerasyon sa a, ki se yon maryaj gita ke e nou gen dwa pa janm jwenn ankò. Gen de bagay ki fèt nan syèk. Se bagay w ap jwenn aprè 50 an. Gen bagay ki fèt nan syèk, se yon bagay w ap jwenn aprè 50 an. M ap chonje epòk Laporte avèk Ralph Condé nan Nu Look. Moun ki fanatik mizik ki pa nan voye monte, nou ka pratikman e raple peryòd sa. Yon peryòd kote ke genyen Laporte avèk Ralph Condé. M pito gen yon piblik ki restren, men ki edike, ki save, k ap swiv mwen a la lettre e k ap pwogrese nan refleksyon m yo pou n gen yon piblik ki konsyan. Mwen menm, ce que je suis en train de faire, c'est construire une génération consciente sur la musique haïtienne, yon jenerasyon ki kapab argumenter, yon jenerasyon ki konnen lè yo rantre nan yon emisyon yon animatè ap fè ki ka kanpe, ki ka diskite a animatè a tèt pou tèt. E m ap di sa, kritik d'art se yon bagay moun aprann. Ou pa leve maten, le fait ke w ka di, mesdames, messieurs, vous venez de savourer un très bon morceau avec le groupe Facile, epi pou panse ke w ka kraze djaz, pou panse ke w ka fè analiz sou tout album ki soti, non. Négatif, brother. Critique d'art, ça s'apprend. Ou pa gen okenn background sou istwa du compas direct, sou istwa de l'art en Haïti, sou istwa de la musique haïtienne, se nòmal. Se nòmal, lè w pa konn pakou yon chantè. Ou konprann, ou pa konn pakou yon chantè, se nòmal pou w detwi l. Se nòmal pou li fèt. Bon, brèf. Satisfè, kontan. E machandiz la te delivre yè. Dezyèm bagay pou n gade ankò anndan Zafèm, se yon korelasyon ankò ki egziste ant Dener avèk Reginald Cangé. Men, an pasan, Dener lan rete enkontounab anndan Zafèm. Paske menm deplasman sur scène, moun ki fè art yo ap konprann sa. Menm deplasman sur scène, nèg yo kontwole. W ap wè gen de mizik Reginald ap chante, w ap wè Dener kanpe dèyè a sou gita l avèk mikwo l devan. W ap wè gen de mizik Dener ap chante, Reginald pase dèyè a, konprann, nan koral la, e li fè koral ase byen. Gen yon korelasyon konsa ki egziste nan Kasav. W ap wè nan Kasav, gen nenpòt 4 mizisyen ki chante, e yo chante byen. Malgre yo gon li. Konprann? Malgre yo gon yon moun k ap fè lead vocal. Gon meneur. Lòt enfòmasyon oubyen lòt aspè ke n dwe gade nan Zafèm nan, e sur le plan òkestrasyon, m pale de òkestrasyon, m ap pale de jan mizisyen yo monte, genyen si w vle yon travay ki fèt ki diferan de entèpretasyon nouvèl jenerasyon. Nou mèt lapide m pou sa. Gon yon travay dòkestrasyon ki fèt, li nètman diferan pa rapò avèk nouvèl jenerasyon. Ok? Li nètman diferan pa rapò avèk nouvèl jenerasyon. Donk, m vle di ki sa? M vle di ke, sou le plan dòkestrasyon, Zafèm pa pral jwe 1, 2, konpa lage. Wi, y ap jwe l pou moun danse. Wi, y ap fè gwouv. Men gen solo, gen enpwovizasyon, gen gwouv, gen kite l mache. Zafèm nan son san fot. Zafèm nan son patrimwàn, son san fot, son konstriksyon. Wè? Zafèm nan son a ne pas rater. Son a ne pas rater. Donk, m panse ke jodi a, bon, m ap gen lòt refleksyon pou m fè sou Zafèm. Fòk nou di ke machandiz la delivre. Anpil, anpil animatè te kòmanse ap pale sou Zafèm, ap poze kesyon, èske djaz la pral byen delivre? Yo te gon atant pou gade kisa Zafèm pral fè. Men yè, machandiz la tonbe, kounye a animatè yo jwèt pou nou. Si vrèman vre nou se de operatè, nou se de moun ki di, k ap pwomot la culture haïtienne, nou se de moun ki di nou prè pou nou mete la culture haïtienne pa devan sèn mizikal entènasyonal la, enben, jwèt pou nou. Jwèt pou nou kounye a, donk li revyen avèk nou menm pou ke nou di tèt nou, bon, sa a bon, sa son san fot, sa son zewo fot. E an nou travay, an nou travay pou ke nou konsève sa nan etchenmay. Bon, swadizan sa n ap rele etchenmay lan, ki son foutou, ki son bagay nonsense, ki son bagay nonsens, sa n ap rele etchenmay lan, ki pa vle di anyen pou mwen, paske si sa ki etchenmay la, se animatè k ap goumen animatè, atis k ap goumen a mizisyen, yon ansanm de nèg k ap goumen pou kachap, zèl, non. Zafèm, se yon bagay ki lage, e anpil kritik dwe tonbe pou konstwi djaz la, men pa kritik pou dekonstwi. Bon, brèf, gen lòt analiz ankò ke m pral fè sou Zafèm, men Sa se premyè reyaksyon m sou Zafèm. M swete ke nou pataje l otan de fwa pou ke li rive nan zòrèy animatè yo, nan zòrèy ministè de la kilti, nan zòrèy pèp ayisyen an pou yo konnen ke Tropicana, Septentrional, ak tout lòt djaz ki pase tankou Skah-Shah, Les Chleu Chleu, Magnum Men, Tabou Combo. Yon ti parantèz anvan n ale. Lè Magnum Men t ap kòmanse, anpil moun pa t konprann non sa Magnum Men ap jwe a. A tèl pwen ke Dadou Pasquet te oblije desann Okay ak djaz la. Paske l t ap chèche yon piblik ki konn mizik e ki prè pou ale avè yo. E menm lè Magnum Men te al stab Etazini, li bagay yo pa t fasil pou djaz yo. Men jodi a fòk nou di tèt nou si n ap remoute nan istwa de la mizik ayisyèn, Magnum Men se sèl djaz, se sèl gwoup konpa ki jwe nan final Jeux Olympiques. Magnum Men se sèl djaz ki jwe nan final Jeux Olympiques. Se yon gwo spektak ki ekspoze tout gwo atis nan mond lan. Magnum Men se sèl djaz ki rive jwe la. Gon epòk yo di Magnum Men sa l ap fè la, se blues nèg sa yo ap jwe. Sa nèg sa yo ap fè la, se djaz nèg sa yo ap jwe. Enben jodi a, Magnum Men rete yon patrimwàn ou pa ka ap entèprete pou pa entèprete yon Skah-Shah, yon Tabou Combo, yon Magnum Men. Donk, pou fini, m swete e m ta renmen ke nou pataje live la otan de fwa pou ke li rive nan zòrèy otorite yo, pou ke yo konnen ke Zafèm son patrimwàn, e m ta swete tou, refleksyon nou pral fè yo, yo se te refleksyon ki pou konstwi Zafèm e Zafèm dwe rete yon patrimwàn. N ap gen lòt reyaksyon ke n ap fè sou Zafèm. Men sa se grand, ta ka di sa se premyè reyaksyon m aprè emosyon m yè swa. E maten an m jete tout emosyon pou ke mwen krache kèlke mo jodi a pou m di ke Zafèm son san fot, son zewo fot. Sèl jan pou Zafèm rete anndan mizik ayisyèn nan e pou nou kontinye sipòte Zafèm fòk ministè de la fòk ministè de la kilti di tèt li bon sa a se on ansanm anbasadè de la kilti ayisyèn mwen m pran sa a men chèk m ap bay Zafèm chak mwa men konbyen chak mizisyen ap gen e lè sa nèg yo dwe travay pou mete la kilti ayisyèn o pa devan. Se te Sabala Calix nou la. Pa bliye abone a chanèl la. N ap remèsye DNM Consulting ki sponsor nou ki toujou kanpe avè nou. An matyè de konsiltasyon pou imigrasyon nan Turks and Caicos la, pa neglije kontakte pa neglije kontakte nou, ok? E nou gen lòt sponsor k pral rantre nan panye a. Men se aveni. Reste branche e n ap tounen avèk lòt refleksyon ki gen pou vini sou kesyon zafèm sou mizik ayisyèn. Si w t ap tande, si w pral tande, pa bliye ke w fenk sot rate grand premyè refleksyon m sou, alò premyè, premyè refleksyon m sou grand premyè zafèm. Ovwa. Bon wikenn.